ba kanaval la? Bon, se tèks lan ki defini sa pou nou, paske lè w ap tande kanaval la, m ap mande moun yo pou yo tande tèks lan byen, epi paske se tèks lan ki defini tit kanaval la. Ok. Nan kout entèvyou ke ADM Felta bay maten an, li di se ou menm, Odanio Sainté, Grégory, èske se nou menm ki ekri tèks la oubyen se chantè yo ki ekri chak pati pa yo? Bon, tèks lan menm, se mwen menm an premye m vin avèk de pawòl. Answit, nou gen Grégory ki vin avèk pawòl tou. Bawon djaz la tou. Se ke nou fè yon bagay ansanm. Donk, an gwo, tèks lan, sa di kòmansman tèks lan, se mwen ki vin ak pawòl yo. Nou ka wè nan vwa maestro a, vwa a fatige, ou konnen se yon gwo chay maestro a gen sou do. Maestro, kisa moun yo ka atann pandan 3 jou gra? Kanaval nasyonal, Fò Libète, Laka Jempoli. Bon, kite m di w, bon, nou abitye fè l deja. N ap fè menm jan ankò. 2013, nou chanpyon, n ap chanpyon ankò. Ayayay, tout fanatik, daprè Maestro Norme, òkès sa yo menm y ap prepare yo pou yo kapab chanpyon nan kanaval 2024 Fò Libète. Nou nan studio a la, fò nou ka fè moun yo tande yon ti sekans nan kanaval la tou kout, paske mwen sa m tande la, gen koze, gen kote pou moun djaye. Pa mache san mennaj nou, pa mache san mennaj, paske kanaval la gen bagay ladan l. Bawon, kisa moun yo ka atann de 3 jou gra? Bon, pratikman fò m di w, moun yo mèt mete yon blòk glas sou lestomak yo, n ap vini. Gran jan. E Adem fè l di kanaval ap soti mèkredi. Tout bagay oke pou mèkredi? Nou prè. Nou prè pou mèkredi. Oke, nou pa gen lè. Nou pa. Tout moun se veye entènèt la. Yo mèt tann ADM nan, ADM nan ap bay lè a. Oke? Se pou sa nou mete ADM nan la, l ap ban nou lè a. Men mèkredi, n ap soti. Rèd, rèd. Rèd, rèd. Grégory, ou mèt lage. Oh, mezanmi, se pou sa Radyo Tele Hit la, wi, lage pou fanatik yo fè yon ti tande. Yon ti bagay tou piti. Yon ti bagay tou piti. Ahan. Sa w ap chèche? Septentrional, Kanaval 2025. Nou pral fè w viv egzakteman moun ki travay sou kanaval 2025 Òkès Septentrional la. Nou ansanm avèk gwo tonton maestro sa. Bonswa maestro, kòman w ye? M anfòm wi la. Ok, kòman w santi w jodi a la? Sa gen kèk tan w ap travay avèk òkès la. Kòman w santi w? Bon, m santi m fyè paske Òkès Septentrional, sa vle di anpil pou mwen. E tout moun konnen sa òkès la reprezante. Ok, dakò, mèsi. Maestro a fatige, se te jis yon ti bagay li t ap di lejèman. Nou pa ka kenbe l twòp nan mikwo a. Ebyen, randevou kase mèkredi, si Dye ve. Miksaj la pral soti, sa se pa ti sikwenn nan. Gen bagay nan men nou, m tande anpil koze, rèd, rèd, rèd. On ti kout bagay tou piti. Mèkredi, veye entènèt la, veye paj ofisyèl Òkès Septentrional paske ap gen koze nan men nou. Se te Radyo Tele Hit, Calix Natalia pou prezantasyon an, epi Julie dèyè kamera. Mèsi tout moun, rete branche, rete konekte. Mèkredi, òkès la pral lage.